Mwen se Esther Chrysostome, mwen se dantis e yon jèn fanm ki kwè nan chanjman ak devlopman dirab. Se pou sa, mwen travay epi fè rechèch nan anpil kominote. Aprè plizyè ane, mwen fini pa dekouvri ke majorite popilasyon pa gen aksè a swen pou bouch ak dan. Swa paske pa gen ase klinik ak dantis ki disponib anndan kominote yo, ou menm paske moun yo pa gen ase lajan ak konesans pou yo ka pran swen bouch yo. Pou rezoud pwoblèm sila yo, mwen mete sou pye Ajans Sèvis ak Touris Dantè Asurdan, yon biznis sosyal ki bay tèt li misyon amelyore aksè ak konesans epi swen pou bouch sou teritwa nasyonal la. Asurdan ofri plizyè sèvis, tankou fòmasyon, klinik mobil, telekonsiltasyon ak touris dantè, epi plan laswenyay Asirdan ki s on abònman ke moun ka renouvle chak ane ki pèmèt tout moun, tout bous rive jwenn swen pou bouch anndan kominote yo. Lasante se dwa tout moun genyen, e Asirdan angaje l kòm yon patnè enkontounab pou tout moun rive jwenn swen pou bouch yo nan peyi Dayiti.